Mwen santi m ta danse, malerezman m pa ka danse, mwen pa pase mizik. M ap di nou tout bonswa, bonswa mèsi. Jodi a se yon gran jou li ye, m ap di tout moun bòn fèt an jeneral. Mwen pa gen pou m di entèl bòn fèt, entèl bòn fèt. Fèt se fèt nou li ye, nou ni fi ni gason. E m konnen gen anpil fi la ki pral kite mennaj yo, gen anpil men, anyway, sa toujou pase plis bò kote fi paske m konnen fi, fi sansib anpil. Mwen menm se fi m ye tou m konnen. Mwen menm si m pa t jwenn ti kado m nan la, m te gen dwa fache. Men m pa t ap fache pou anpil tan, ou konprann? Kòman nou ye, kòman nou ye, m ap di nou mèsi anpil, anpil mèsi, anpil love, anpil afeksyon. Jodi a n ap fè yon ti pale tou piti ki p ap twò twò anpil paske m pral sòti. M ap di nou medam, pinga nou fache avèk mennaj nou ki pa gen kado pou l ba nou, ki pa gen chokola pou l ba nou. Ane a gen 365 jou, l ap toujou gen jou pou l ba nou chokola, l ap toujou gen kont tann pou l ba nou chokola. Vrèman jou a se yon jou espesyal li ye vre, nou ka fè ti boude, ti fache, mwen menm mwen sot travay lè m vini m jwenn ti sipriz pa m nan sere e m ap montre nou se yon sipriz li ye, sipriz ret sipriz, na sonje m te di nou sa deja. Oh my gosh, mwen si tèlman kontan jodi a, m pa konn kote pou m mete kò m, anyway m pa konnen, mwen menm mwen gentan jwenn pa m nan, men yon moun ou pa jwenn li tou, pa fache. Medam m pral di nou yon ti bagay byen, pran nòt. Pa koute moun k ap mete gif sou Facebook k ap tankou jwe nan may nou. Moun nan gen dwa achte gif li epi l mete li sou Facebook. Moun nan gen dwa achte l avèk yon kredi kat, li jis mete l sou. Moun nan gen dwa achte l avèk yon kredi kat epi l mete l sou Facebook, l ap challenge, l ap pale. Ou menm ki wè pa w la podyab pa achte pou ou, oh, pa m nan pa bon, mennaj entèl la achte, mari entèl la achte. Non, pa janm fè sa. Pa janm fè sa. Moun nan gen dwa pran lajan, li pran kat de kredi l, li jis al achte jis pou l montre moun, pou l fè wè, lè fini l al remèt li bak. Nou konprann sa m di nou an? Pa kite mennaj nou poutèt kado 14 fevriye. E m kwè nou youn la nou pa timoun piti nou konprann. Li lè pou nou konprann, pa koute moun Facebook k ap fè tèt nou cho, k ap bay sipriz, k ap fè sesi, k ap fè sela. Tout bagay sa se pou yon jou y ap pase. Nou konprann? Mennaj nou pa gen kado, si se nou menm ki genyen achte l pou li. Mari nou pa gen kado, si se li menm ki gen achte l pou li. Sitou gason ayisyen, anpil ladan yo, m p ap di tout, anpil gason ayisyen pa renmen bay kado. Mwen menm sa m toujou fè, m toujou ba yo sipriz. E depi w bay avan, w ap resevwa aprè kanmenm. Paske y ap vin santi yo wont, yo jennen. Ou gen dwa gen mennaj ou, gen mari w la, l pa achte kado pou ou. Ou jis achte pou li. Ou gen mari w, se birthday li. Sòti avèk li. M garanti w, next birthday pa w, l ap sòti avè w tou. Ou konprann? L ap jennen, fò moun sa pa ta gen nen nan figi l sèl. Nou konprann? Jis pou l pa sòti avèk nou lè birthday pa nou tou. Nou pa bezwen ap tann se gason an pou fè premye pa a. Medam, nou ka fè premye pa a tou, nou tout ka fè li. Nou konprann sa m ap di nou an? Nou pa bezwen gen pwoblèm pou sa. Jis fè li, fè l, fè l. Nou ka fè l, nou tout ka fè l. E m ap retounen ankò, m ap di nou mèsi, menm lè se pa pou sa m te vin la, men m p ap janm pa di nou l. M ap di nou mèsi pou tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an. Silvouplè, tanpri frè m, sè m yo, fè l pou mwen, m ap fè l pou nou tou. Sa se slogan pa m. Fè l pou mwen, m ap fè l pou nou tou. Depi nou fè l, m ap fè l pou nou tou. Epi konsa konsa, n ap mache. Paske peyi nou pa bon. Vin nou mete tèt nou ansanm pou nou wè si nou ka fè kòb sou YouTube. At least, n a fè yon bagay nan peyi nou. N a di sa a se kòb YouTube ki ba nou l, menm lè nou nan djòb nou, at least nou gon ti extra money. Nou ka voye bay kèk timoun, mwen menm si m kòmanse fè kòb, m gen dwa pran yon senk timoun, mwen peye lekòl pou li, ou menm ou kòmanse fè, nou peye lekòl pou li, Elda, lè fè l, nou tout ka fè li. Mwen menm mwen jwenn anpil sipò kote kowòkè m, kowòkè m yo ede m anpil. Yo toujou abòne, yo toujou like, yo share l. Sa ka rive m poko gen 1000 abòne. Jou a ap rive kanmenm, paske se yon jou. Ou konprann, tout moun ou wè ki kòmanse gen 3, 4, 5 mil milyon, se konsa yo te kòmanse yon jou tou. Men ann nou fè l ansanm. Pinga nou egoyis. Si nou egoyis, nou p ap rive. Se jis fè n ap fè l. Ede m, m ap ede w tou. Fè l pou mwen, m ap fè l pou ou tou. That's it. Li p ap gen yon goud k ap sòti nan nou. Anyen p ap sòti. N ap toujou rele jan nou rele a. That's it. Ayisyen li lè li tan pou nou pa egoyis. Lajan ap rete lakay nou. Si m rich, m rich pou peyi m. M p ap rich pou Amerika. Ou rich, ou p ap rich pou Amerika, w ap rich pou peyi w. Epi tou l ap bèl tou, lè yon moun ap pale, l ap pran egzanp. O gade entèl! Nou toujou ap pran Wyclef kòm egzanp. Men mezanmi fò gen yon lòt, dat Wyclef, Wyclef, nou pa janm gen yon lòt moun ki pou pale de yon lòt. Sèl Wyclef wi, depi yon moun ap pale kòm referans ayisyen. Wyclef, Wyclef Jean. Men at least, li lè li tan, e nou pa bezwen travay anpil pou sa. Jis yon computer lakay nou epi that's it, yon telefòn. Kote m ap pale la, nan yon telefòn mwen ye. Nou konprann? Ede m, m ap ede nou tou. Brèf, pou m retounen sou afè chokola a, mezanmi, m pral montre nou, m pral montre nou chokola m nan talè. Just, pa yon gwo gwo bagay, men m satisfè. Pou mwen menm, se yon, se jès la k konte. Menm lè l te yon mant, m satisfè. Mèsi anpil cheri, m ap di w mèsi, mèsi, m vrèman apresye sa. Kè m kontan, e m santi m nan po m. M ap reve aswè a. Mèsi. Mèsi avèk tout moun ki abòne. Gentan gen 200 konbyen abòne, oh my God. Lè m di m kontan, m kontan anpil. Mèsi anpil, mèsi tout moun mwen yo, tout zanmi m yo, tout zanmi travay mwen yo, tout moun ki pataje. M ap toujou di nou mèsi, mèsi paske m poko genyen nan men m pou m ba nou. Sèl mèsi an m ka di nou. Mèsi anpil, anpil, anpil mèsi. Mèsi. Bòn nwi, fete, pran prekosyon, pa ansent. Depi yon moun ou ansent kounyè, ou sipoze akouche an novanm. Mwen menm se yon lè konsa yo te pran m tou paske se moun novanm mwen ye. Mèsi anpil, pase bòn nwi, bye bye, enjoy guys, bye, pa bliye like, share, abòne please. Thank you, bisous. Surprise! Men surprise mwen an. Men ni, nou kapab remake. Ah, mwen kontan anpil. Merci chérie, merci bébé. Anpil surprise. Gen surprise toujou, wi. Hmm.